let go. You say you love me, I need a break, but I'm bored to hear your fake voice. I'm gonna fall away. Mete m dan dè pye bwa sa la baz. Ap swiv pou mwen. Vrèman? An, telefòn ou pa bon? Oh, aprè sa pitit, kòman fanmi an ye? Fanmi an pa pi mal non, sa byen, yo byen, sa k pa byen, yo pa byen e pa yo. Fanmi pa m yo byen gras a Dye. An palan de sa, m gen zen pou ou wi. Kisa pitit, ki zen l ye la, banm ti kal non. Ou pa di m ki zen? Ou pa raple w jèn jan ou te rankontre sou plas la? Ah ah wi m sonje, sa vle di l tounen nan kò ankò? Ebyen, kòm mwen prese, genlè se pou nou ta rerankontre ankò pou m ba w zen an pi byen vit. Se lòt nivo, lòt bagay. Chet man, ou konnen yo di bò isi a chaje vòlè men apa se vre man. Pa gen pwoblèm, kòm m wè se yon bon nèg ou ye m ap ba w valiz la man. Wa al ba mwen devan. Bon. Pa gen pwoblèm men, m fè w konfyans. Alèz. Yo, kote nou tou la? Pa gen pwoblèm. Alèz. Oh, kon ou di sa la, m gentan pa ka tann ankò la wi. Kè w te mèt cho, w ap oblije tann mwen. Lè nou rankontre ankò, m ap ba w tout bagay nèt pitit. Konnen m prese la, m pa ka rete. Ebyen pitit, m tèlman kontan wè w. Ebyen ok, n ap pale, n ap pale, n ap pale, n ap pale, yeah, n ap pale. Dakò. Premye trajedi mwen se jodi a. Ou bat bouda yo twòp, w ap vin rajoute nan konn. Ti mawozo sot andeyò yo vin Sendomeng yo panse yo ka bon sou blòdè. Lori, pitit fi m, gen bagay mwen bezwen pale avè w. Ou konprann? Paske gen bagay ou bezwen aprann. Nan tan w ap viv lan, gen bagay mwen bezwen montre w, mwen bezwen esplike w. Paske gen yon bann jèn k ap mache nan lari, se de jèn gason kounye a. Talè m pa blo misye menn. E vre wi menn. 1, 2, 3, 4. Misye voye kòl la mesye. 5, 4, 5. Gen pèsòn. Yo! Vini men! Sa k pase misye la? Monchè, e pa ti kouri m kouri m jwenn ou la non menn. Gen m panse ti vakabon ta pral pousib nou baz. Ou genlè poko gen kontwòl street la menm non. Yo piti m pa t konn si w te mafya konsa non tchou. W ap jwe ou menm. Men ou pa janm genlè jwenn kòb sou misye tou menn. Oh oh. Ou pa wè? Kaka mesye. Paspò. Telefòn. Gade kaka mesye, telefòn nan deja pa t bon deja menn. Sa n ap fè la menm? Ou mèt tou kenbe sa. Kenbe sa wi. Anben kote men sa la toujou bòs la. 1, 2, 3, 4. Ou konnen e mwen ki t al fè kou a. Men e mwen ki te kanpe dèyè bwa foumi ap mande m nan. Sa w ap di m konsa gen? Se pa kòb la kif kif menn. Oh. 5000 pèso wè. Kenbe 2000 pèso sa. A men ki lòt kou m ap fè m ap jere w pa fè sa fanmi. A monchè ap gade. Sa w ban m nan kòb la baz? Si yo te fizye m nan lari a, yo te tire. Men si m te kanpe dèyè bwa misye te fè yon kout wòch sa k ta pran? Ou k ta pran? Yo, w ap ban m 500 pèso ankò menn? A m pa wè m pa nan game sa ankò. Lè fini ankò, kot valiz la baz? Ki bèl valiz sa misye di? Yo, gade traka misye, mesye. Ou wouj te jan valiz sa te rèd la menn. Kote, kot sa misye? Jan valiz la te rèd ou di m se sa w jwenn. Ki ta rese w se vwèl tounen pran l non bòs la. Yo gang, w ap grapyalize m anpil frè. E pa grapyalize papa, ou pa ka fè yon kou konsa men 2000 pèso ban mwen. Nou pa t sou anyen nou jwenn 5000 pèso. M ba w 3, m pran 3000 m ba w 2000. Sa k genyen? Men m ba w yon telefòn, m pran telefòn. Sa n ap fè a pase w pa pale de sa. N ap jete sa nan mouda bwa baz. Non, pa fè sa. Oh, n ap jete l. Non! Oh, y ap mete w nan prizon se jou nan paswa a bòs la. Frè, voye sa la, ou wè voye sa la bòs la. Fanmi, yo, an nou lage, baz an nou lage bòdè. W ap kote la pou yo vin pran bòn. Gen babilòn nan la. Yo, lage non baz. Yo arete m. Non. M p ap ka fè erè sa non. Paspò a ka di l kanmenm, ka brase l. Ase, ban m gade. M ap jwenn yon moun ki ka mache sou li. M ap jwenn yon moun kanmenm. Ase m ap pa nan fè erè sa menm. M ap byen di wi. Yo pa fè lòt bagay, se chache timoun. E timoun, vini an nou fè yon ti chita la pou m pale avè w. Fèt atansyon, la m ye. Yon bann jèn gason konnya. Yo pa fè lòt bagay, se chache timoun moun yo, epi vin ba yo pawòl, epi venk yo, epi demen si Dye vle pou yo lage yo avèk yon pitit sou bwa yo, epi pou yo lage yo. E pandan m ap di w sa, gade, gon seri de mesye, men mwen menm se pa sa m vle pou ou. Mwen bezwen pou w fini lekòl ou, jis pou w ale nan inivèsite. Ou konn sa m bezwen pou ou? Kisa w ta renmen aprann? Enfimyè? Wi, papa. Enfimyè? Wi. Ok, se pa sa m te vle pou ou non. Mwen te vle w te yon achitèk. Paske w ap fè plis lajan. Paske tout lajan m ap envesti nan ou jodi a, fòk mwen menm, demen si Dye vle, fò m tire yo. Paske m fin granmoun, se granmoun m ap granmoun. E lè w rive nan yon lè la, talè m p ap ka fè anyen. Se ou menm ki pou travay kounye a, m pral sou reskonsab ou kounye a. Papi achte ti pistach pou mwen silvouplè. Ah ok ok, ou bezwen manje pistach, ebyen m pral rele machann nan pou ou, pou m achte yon ti pistach. Machann! E vin vann pistach! Avanse, avanse. Kèt, m renmen. Konbyen pistach yo? 2 pèso. Kèt men. Ou gen mwayen pou chanje 2000 goud? 100 goud. Ban mwen yon pistach. Se pa yon monnen pou mwen. Ok, mèsi. Dakò. Mesye, ou ban mwen yon ti pistach non bebe. Tande? Paske pistach pa fè timoun byen, lè w manje l anpil, li p ap bon pou ou. E, Lori, men èske w aprann konprann tout sa m di w yo? Tout sa m di w gen pou fè pou yo, èske w konprann yo? Wi, papi, mwen konprann tout sa w vle di m yo e m ap fè yon fason pou m ka fè pou kont mwen. Ebyen oke, paske ou konnen, e trè byento lòt sè yo ki ann Ayiti a gen pou rantre. E ou fè kè m kontan, ou konprann, afè lekòl la, m renmen sa, paske w ap byen travay, e lòt semèn se inivèsite, oke? Dakò cheri. Waw! Mesye, gade kote ti dam nan gentan ekri m mesye. Mesye. Waw! Waw, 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 gade bèl mo l ap di. Gade, gade, gade tèt chaje. Bon, ti dam nan sèlman tande m ap pati. Li pa menm konn ki kote m prale, menm si se lotbò m prale oubyen lotbò fwontyè a m prale. Li gentan ap ekri m, gade jan l ap ekri m. Waw, waw, tèt chaje. Ok, ok, m ap rankontre l kanmenm. Li mande pou m rankontre l, m ap rankontre l, m pral ba l yon leson. M pral ba l yon leson. Ok, m ap rankontre l. Oh, sista, sa w ap fè la? Gade yon moun m bezwen. Gade, gade yon moun m bezwen. Si m gen pawòl pou ou, kwè m te di m te bezwen w. Raple w? Oh, pitit, chita, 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 pitit. M prale, pitit, m met sa la. Oh! Kisa menm? Wi, pitit. Ou sonje de jenòm m te rankontre tou dènyèman an? Ah wi, wi, m sonje. Ah, pitit! M ap pase tou dènyèman. Se pitit, m wè l k ap pale nan telefòn. Oh, oh! M pran ti tan m ap tande sa l ap di, e lè m tande pitit, li pral pati. Kisa? Li pral pati, ki peyi li di l prale menm? Oh, oh, pitit, ou konnen fi renmen sa k rele pati a. Depi w tande pati, pitit, ou poko menm bezwen konn ki peyi. Depi w tande pati, m kanpe pou m tande sa l ap di a. Lè m tande l di li pral pati a, pitit, m fin ale. Ah, m tounen. M di m pa ka kite chans sa ale. M vin pran nimewo telefòn li. M t ap fè egare sa? Wi, w t ap fè l ou menm, men w pa di m anyen. Mwen menm, m pa t ap janm fè erè sa. Ah, oh, pitit, ebyen mwen menm tou cheri, m pran nimewo l. Ah, ah, pitit, lè l rive, pitit, pou m rele l. Ou konnen, si m kite chans sa ale, ou konn kilè m ap wè l ankò? Lè moun nan pral pati. Ou wè m t ap fè enteresant okòmansman, ou te wè jan m t ap fè enteresant. M tande pati, ou panse m pa t ap pran nimewo l? M tounen vin pran nimewo a cheri. Te! Mezanmi wo! Gad yon koze mesye! Apa malgre lapli a li menm, lapli a pa tonbe, men mayi a anba pye bwa yo gade. Mayi yo byen fre wi, mayi yo byen bèl. Mayi yo byen bèl. Fò swiv moun nan byen avan pou wè, pou wè ki jan de moun li ye wi. Antouka pitit, pa t ap ka kite chans sa ale. Pati wi yo di w. Yon jan fi renmen sa k rele pati. W ap konn ki peyi depi w tande pati pitit, ou oblije ap mande peyi. Kote gen tan pou tout bagay sa a. Ah ah. Pitit m pa ka kite chans sa ale vrèman. Gade telefòn m ap sone pitit, telefòn m ap sone. Li k rele m la pitit. Eskize. M pa ka pa al pran apèl sa. Alo? Kòman w ye pitit? Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye? Ah! Tèlman kontan apèl la, kòman w ye? Sa k regle? Ah? Yeah. Tèlman t ap tann apèl sa la. Bon, si lapli a tonbe, mayi, lè konsa mayi a donnen wi. Men de tout fason, bon, la e lakay li ye. M oblije ale paske fò m pot ti bra pou madanm nan ta jwenn fè yon ti bagay pou timoun yo. Kòman pou m fè? M pa ka rete non. Wouyy! Wouyy! Kounye a, pa gen sinyal bò kote m nan ankò. Kounye a se ale ou ka al pale, ou pa ka pale la ankò. Anvan m ap pale, ou reponn mwen non. Oh, Sa w di konsa pitit? Hey, randevou gentan tonbe pitit, w ap pale de bagay pa isi. Randevou gentan tonbe, tout bagay gentan fèt nèt pitit. Sonje m te pale w poko menm pantan sonje m gason menm randevou gentan tonbe se pa mwen m pa la tande sonje m te pale w ok sonje m te Hey pitit oh. Patnè pam, sa gen la frè pam. Sak genyen menm frèm? Konnen nou la n poze menn. Janm te konnen w te gwo nèg menn sak pase epa w vin sexy menn? Konnen frèm, e pa mèg m ta mèg non menn, ou konnen menn map bat nay menn, map etidye di menn, m pa dòmi baz, e sa fèm vin piti konsa menn. Banm nouvèl lòt nèg yo non menn. Nèg yo, m pa tande nèg yo menm, David Sendomeng, sipòtè ap degaje l la pou l ale, prepare l ap prepare l la pou l ale. Sèl map priye Bondye depi l ale mwen menm pou m tou ale tou mwen menm. Kisa w di m la baz? Ale mesye nou tout nèt fin kite peyi Ayiti nèt mesye bon lè nou nou tout fin ki gen ti konesans nou vin kite peyi a n ale lòt kote n ap kite blan antre Ayiti yo vin pran peyi a nan men moun sòt yo mesye bon sa n ap bay la sa n ap bay moun kenbe pou nou la mesye men a mesye men antoulèka mesye m pa renmen l mesye pou nou rete kanpe goumen nan peyi nou nou pa ka prale al pati aletranje al defann lòt peyi vwazen epi pa nou an nou kite l. Pou lòt nasyon vin antre pou pran nan figi nou ah mesi pa bon mesi nou pa ka kite peyi a nèt pou nou pati. Adje, ou konnen w fè m ri menn. Etan w te prezidan filo a, kòmsi w tou pran politik pou ou nèt, pa vre? Sa pa bagay politik non patwon pa m, sa pa bagay politik, sa se bagay patwon, ou wè sa m di w la, k ap jere. M pa ka fin lekòl Ayiti la, m fin lekòl. Si m gen pou m pati, m pral etidye nan lòt peyi, men m p ap kite peyi m nan m al rete lòt peyi kay moun baz. Ou wè sa m di w la, fòk nou rete defann peyi m pou m kanpe goumen. Ou wè sa m di w la? Gade sa nèg yo fè avan yè la menn. Sa w wè nèg yo fè a la èske w wè yon bon bagay li ye menn. Gade kòman nèg annik antre nan yon peyi yo elimine yon prezidan baz. Ou wè sa m di la? Ata si te gen moun konesans Ayiti la menn, sa yo fè yo t ap ka fè l. Monchè mwen m pap baw manti e kòb m poko gen depi kòb tonbe frèm m prale paske m paka sipòte jan peyi a ap bay konsa mwen m prale ok frèm. Antoulèka frè pam, m pa dekouraje w non baz. Depi mwayen an tonbe ou ka ale, ale. Mwen menm m pa pral al fè fòs pou m ale al kay vwazen. Antoulèka baz, se kanpe goumen l ye men m ap kanpe goumen sou sòl mwen an ata sa fini, ata m jwenn jistis baz. Antoulèka frè m, salye sipòte pou mwen tande baz. Pase nan yon reyinyon m prale la, n ap kwaze tande patnè pa m. Respè wi. Se o M ap jere bagay pati m, nèg la menm vin antre nan bagay politik avè m. M ap okipe l tande. M kontinye m ale. w.